Hello, kòman nou ye? Yo trè byen. Yo trè byen. M kwè sa nan non Jezi. Kòm nou konnen deja, non pa m se Madam Baudet, ki se non jèn fi Alexandra. E Alex Baudet. Enspirasyon. Plis. Mwen se Alex e Alexandra Enspirasyon Plis. Jodi an nou vin fè yon ti pale avèk ou. Kèk nan istwa nou ki se lanmou. Epi kèk ti sekrè tou k ap ede w toujou kontan jan nou kontan. Wi. Nan lanmou, pou l grandi plis, se toujou jan nou wè l lan. Nou pa ale travay, jodi an nou fè yon. Yon ti live. Pou nou pale w kèk nan lanmou. Istwa, kèk ti istwa de nou. Ou ka kòmanse cheri. So, kòm ou mande pou mwen pale, m ap pale. M pa t janm renmen li, paske sa w gade sou bote sa, e lè m t ap gade sou fòm a m, se t on bagay ki te nètman, nètman, nètman ban mwen pwoblèm. So, m te konn toujou gade l. Li konn ban m lafyèv, fè on ti kanpe mwen manmi. Please. Li konn toujou ban mwen pwoblèm. My God. So, epi lè mwen konpare tèt mwen avè li, m di, bon, si m al di moun sa mwen renmen li, lasosyete pral jije sa mal, yo pral gade mwen nan yon sans, ap di konsa ke se je m l ap manje tou sa. So. Yo di l deja. Yo di li. Yo di l deja. Yo souvan di, se pòch li mwen wè. On bèl jèn fi tankou m. Se pa mesye sa pou m ta wè tou sa. Yo jije fòm nan, fizik lan, pero se pa sa m te wè. An reyalite, m tou pot ti konsèy sa pou nou medam, jèn fi k ap renmen, ki poko renmen. Nou swete nou pa gade sou vizaj. Depi nou ap gade sou vizaj, nou ap soti anlè, nou tonbe atè plat. Epi pa gen moun ki pou atrape yo. Y ap pran gwo so! Anpil moun te jije m. Men, m ap viv yon lanmou ke m pa t janm espere. Men w te konn jwenn li avan? Oh my God! Yon lanmou, yon lanmou se kòmsi waw medam. Alò, jan nou konstate a la, se mari m, nou apèn marye, nou okontrè, nou poko menm gen mwa, 23 jwen ap fè nou yon mwa. Yon mwa maryaj. So. Nou ap viv yon lanmou ineksplikab. E pa vre cheri? So, yon lanmou ineksplikab. So, m ap pote konsèy la tou pou tout jèn gason k ap renmen. Pafwa nou konn pè pale avèk yon moun paske nou wè moun nan konn pi bèl fi pase nou, pi byen kanpe pase nou, sot nan pi gran fanmi pase nou tou. Youn nan bagay pou nou mete an pèspektiv lè nou ap renmen, so nou dwe gade valè moral moun n ap renmen an, pa gade sou bote. Mwen menm tou m pa t janm wè bote nan moun men m te plis bezwen yon kalite ineksplikab e mwen jwenn li kay Alexandra ki vin konplete Alex Inspiration Plus la tou. Alex. Oh my God. So pandan tout istwa nou, lè nou te renmen, depi lè nou te zanmi, m te toujou afiche yon konpòteman, m te fè l renmen m, m te atire l. Se sa yo rele. Jan nou wè a, jan l di a. So alafen m vin retwouve m te gen yon koneksyon, li pa t ka ret lwen mwen. Toutan, se fò konn kòman mwen ye tou sa tou, m te vin remake li renmen mwen. E youn nan bagay mwen te gade lakay li tou, m te gade èske se pa pòch mwen li wè. M fè tout, tout jès ki egziste avè li, mete m nan yon fason pou l ta itilize mwen, epi pou m te pran fi. Lè m di pran fi la, se pou mwen te kore. Men li te plis kwè nan konstwi yon avni avè mwen. E gon bagay m pral di w ki fo. Pou nou marye, nou te timoun lekòl, nou apèn fin lekòl nan mwa desanm. Tout ti kòb nou te genyen te pase. E Alexandra pa t ap travay, se mwen sèlman ki t ap fè yon ti travay. Te m di mo a konsa, yon ti travay. Men li tèlman gen sa ki rele jesyon lakay li. Waw. Nou marye, bon, m panse nan yon pwochen videyo nou ka montre w kay la. E si w ap gade la, sa ka rive nou pa abite nan yon bèl kay, men se pa deyò a ki enpòtan. Men se kote n ap dòmi an. Dye fè nou stab, ya, Dye fè nou stab. Jiska mentenan, n ap byen pase nan non Jezi. E m ap pwofite di nou, mwen di Bondye mèsi, non sèlman m gen yon tip de byen nan men m, yon òm de Dye ki vrèman espirityèl, e jiska mentenan, n ap konbat pou Leseyè. E n ap priye pou Bondye ini nou jiska lafen, jiskaske l retounen, paske nou konnen san Dye, anyen, anyen pa disponib. Mwen di Bondye mèsi pou relasyon sa li bati sou wòk solid lan. E jiska mentenan, n ap kenbe men ansanm. E jan nou wè an toujou, nou abiye menm jan, nou tèlman love, nou tèlman damou. Nou pral fè live la, m jije pou nou gen menm mayo. E pa t teni sa nou te gen, alò nou al chwazi, nou chwazi mete menm mayo pou nou fè live lan. Jan nou wè a, nou damou, nou renmen e. N ap byen pase. E nou pa konnen si w ap kontinye pale. Ok. E kòm etan done gen anpil zanmi ki konn tande Alex Inspiration Plus, yo plis konn wè, yo konn tande audio, wè kèk ti foto de mwen. Men yo pa t janm konnen mennaj mwen, ni fiyanse mwen, ki se Alexandra. E gen yon bagay m vin remake tou. Lè w pran tèt ou nan lavi, ou regle yon bagay serye. Souvan gen moun k ap chache moun ki tou prepare, men gen moun k ap chache yon moun pou met tèt avè l pou yo prepare, pou yo viv ansanm. Lanmou, mwen toujou di sa, se pa sa e ou di a, men se sa w santi a, plis aksyon ou fè a. Mwen te santi yon lanmou ki te fò pou Alexandra lè mwen te vin di l mwen renmen li. E anojou m toujou santi menm lanmou an pou li tou. E, bon, m pa vle wè l soufri. Se sa ki fè kapasite mwen. E m sonje gen yon bagay mwen toujou di avèk anpil zanmi m konn pote konsèy pou yo, esplike yo sa tou. Nan lanmou, se pa wè yon moun ki ka ki ka ba w de goud, men wè yon moun ki ka fè w kontan. N'est-ce pas Omi? Amen. Se wè yon moun tou ki ka fè sakrifis pou ou. Sakrifis vo plis ke pawòl anpil wè moun ap di w. Paske gen moun ki gen pawòl ki ka venk ou, ki ka konvenk ou, tem di mo a konsa, ki ka konvenk ou, fè w kwè li se pitit entèl, li sot nan gran ras. Ras pa fè lanmou, se santiman ki fè lanmou. Se lè w ini kè ou avèk yon moun ou renmen so, n ap arive lwen. Nan sans sa, mwen menm m pa regrèt. Jiskisi m marye, bon m regrèt, m te konn ap di konsa wi m ap marye a tan laj, tan laj, tan laj. M regrèt m potko marye. Li chanje m nan tout sans. M sonje gon mizik ki di konsa wi. Li chanje m nan tout sans, m pa gen rezon pou m twonpe l ak lòt. So, mwen renmen li. E m ta swete tou, chacun de nou ki nan yon relasyon, pa gen lanmou, pa gen pale anpil. Sa ka rive menm Romeo a Juliette yo ka pa di w sekrè yo. Romeo et Juliette. Wi, yo ka pa di w sekrè yo, men toujou. Nou tèlman sanble, ata nan non nou sanble. Alex et Alexandra. So nan sans sa, toujou lite olye pou kraze yon relasyon pou al bati yon lòt relasyon wap toujou nan pwoblèm. Se menm jan w te gen yon kay, mi kay la li ka fann. Si w di konsa w pral refè yon lòt kay ankò wap kraze sa, ou pral kòmanse a zewo, e wap jwenn menm pwoblèm nan pi devan. Nan tout relasyon, se jere ti konfli yo lè yo vini, ti pale anpil yo. Nou youn konprann lòt tou. Map mande w, olye pou pale anpil, moute nivo konpreyansyon w pou konprann moun ki nan men w lan. Asi es. Lè w konprann moun ki nan men w lan, n ap konstwi avni an. Lè l fè yon bagay ou pa renmen, pa pale avè l avèk awogans. Pandan w nan moman kolè, oubyen moun nan nan kolè, pou pale avè l. Tann lè bagay yo, m pa konn si se sou kabann nan, si se nan kizin nan pandan l ap fè manje, ou ka vin dèyè do l, Menm jan nou wè an la. Ou ka vin dèyè do l, ou fè yon ti fwote, eskize m manmi si m manyen tete w. So, cheri ou konnen m renmen w anpil wi, m renmen w. Ou konnen tèl bagay lè li repete li pa fè mwen byen. Wi cheri. Ok cheri m ap lite pou sa pa repete. Si sa repete ankò pa fache m pral fache pou m di tomat m te pale w. Men se jis m di manmi e pa touswit non apre pandan nou kouche manmi ou te fè menm bagay la ankò. Wi cheri m pa t rann kont lè mwen te fè l non se konsa. Ebyen ok papi. Nou pa gen pwoblèm nou rekonsilye. Ok nou rekonsilye. Paske labib pa dakò pou nou dòmi fache. Labib toujou di sa. Men a yn sèl kondisyon pou madan marye. Non bon. Idèm pou fiyanse tou. Si m fiyanse avèk yon moun, li te mèt, m pap, m te mèt pap dòmi dèyè do l. Men m pa dwe al dòmi. Sipoze rele li, li menm tou, pou nou pale, nou rekonsilye, pou nou pa dòmi fache, paske Labib entèdi sa. Souvan pou lè kretyen alò. Ok. Payen yo, yo gen dwa pa respekte sa paske yo pa gen konesans de sa. Men piske nou menm nou gen konesans de sa, nou pa oblije fè l. Mwen menm avèk fiyanse m, dèfwa m konn fache. Tan pou m dòmi fache, gade l pito fè nwit lan. 1 è di maten. Men pa pandan nou marye a non. Pa pandan nou marye a, lè nou te renmen sa. Fiyanse. Fiyanse, mèsi. Fiyanse. Alò pou m montre w, se depi nan fiyanse nou nou damou. E jiska mentnan nou damou. Men wi, ou la tonbe kot la tonbe. Ok, gen de bagay m anvi di avan mwen tèmine cheri. Premyeman, gen nèg ki di m p ap fè chen dèyè fanm nan. Oubyen m pa fè chen dèyè entèl pou l panse mwen renmen l. Ou wè nan lanmou, yon bagay ki rele enpòtans, te m pale valè pito. Moun ou gen nan men w nan si w pa ba l valè, yon lòt moun pral ba l valè. E se sa ki pral koz sa ki rele enfidelite nan relasyon an. Men dezyèm bagay m pral di a, ou wè tout sa ou pa fè pou madanm ou, ou pa fè pou mennaj ou, yon lòt ap fè l. E pe za pe jan moun yo di l la, l ap rive posede moun sa, e ou pral konprann li te bon fanm, Se lè l nan men moun sa. Ou konn gon machin, chak tan ou bay gaz, ou di machin mwen anpàn, machin nan pa janm anpàn vre. Se sans machin nan ou pa konnen. Nan sans sa, chache konn sans moun ki nan men w nan pou w viv avè l. Jan m te konprann sans ti Alexandra m nan. E Alex. Ou te konprann sans ti Alex ou a. Jodi a nou arive ansanm. Se kòmsi, gon bagay li te di mwen. Li di Alex, Se kòmsi mwen avè w nou te moun ki t ap viv nan kay deja, kòmsi nou gen yon koneksyon. An nou aprann bay valè avèk tout sa k merite valè. Pa di konsa se chyen w ap fè de yon moun, si w se moun pa w la li ye. Menm si w fè chyen dèyè l, menm si li se chyen w ap fè dèyè l, ou menm kontinye, paske w konn sa w vle. Gen nèg ki di, o wi, si m pèdi entèl m ka jwenn yon pi bon. Sa k nan mwen nan se li k bon. Lè w gen yon vye kay pou w dòmi, pa di konsa, si kay sa kraze m ka jwenn yon pi bon. Pi bon an pase mizè pou w jwenn li. E w ka jwenn li tou, li ba w plis pwoblèm. Lè lapli tonbe, lè sa nan sans sa mwen di lè lapli tonbe a. Gen moun ou konn gen nan men w, li pa ba w pwoblèm pou w lè pa gen lajan, lè pa gen kòb, lè pa gen anyen. Men konsa tou, ou konn pral jwenn yon lòt, li pral pouse w, e li pral pouse w pou fè sa w pa t dwe fè, w ka menm arive vòlè menm tou pou ba l lavi. Nan sans sa, lanmou se yon bagay ki pur. Gon bagay m te ekri fwa pase a m ap di l, pa di m di betiz non. M te ekri l nan yon sans men pa pou mwen m te ekri l. Lanmou se yon rans li ye. M ka di moun ki te fonde. Nou kite rès la. M kite rès la. A la prochèn. Ciao. M ap di l manmi. Lanmou se yon rans li ye. Bon men si w gen bon sans, ou ka konstwi lanmou, ou fè lanmou vin yon vrè reyalite. Se menm jan yon nèg ki te gen yon kay, li vann li pou pa bon, epi w annik repare kay ou al viv byen ladan l. So nan sans sa, sispann ba ex piyay. Sispann pale de ex nan tout relasyon, oh wi ex mwen te sezi, ex mwen te sela. Yon sekrè m ap ba ou ankò tou, pou w byen jere yon fanm jèn gason, fòk w konn kòman ex li te konn viv avè l. Sa l te konn fè ki pa t byen pou pa fè l li, sa l te konn fè ki byen tou, pou fè l pi byen toujou. Ou menm tou jèn fi tou, fòk w konn kòman ex ou te konn jere mennaj li, yon fason pou relasyon ka grandi. Se te Alex. E Alexandra. Inspiration Plus. Ciao. Nou renmen ou. M ap mande w pa bliye abòne avèk chanèl la, konsa w toujou jwenn ti videyo yo lè yo vini, epi ansanm tou w toujou jwenn bèl ti pawòl. Nan Alex et Alexandra Inspiration Plus, nou pale sou tout sijè. Nou pale sou lanmou, nou pale sou levanjil, nou pale sou edikasyon, nou pale sou teknoloji, nou pale sou tout bagay. Lè ti videyo yo vini, pa ezite pataje yo konsa w ka ede yon lòt tou. Nou la pou ou pou n ba w konsèy. E w ka ekri nou tou, menm rele nou si w vle. Ou ka bay nimewo manmi? Nou ap viv Sendomeng. Nimewo pa l la se plis 1 sou Ayiti, oubyen nan nenpòt lòt peyi ou ye a, e 8 e 09 9 98 e 02 55. Nimewo pa m nan se plis 1 8 29 4 44 46 48. Ciao, ou ka jwenn nou sou WhatsApp, sou Facebook, non pa mwen se Alex, non pa li se Alexandra. So, se te yon plezi, nou te kontan, nou renmen ou.